E zanmi pa m, frè pa m, kòman w ye la menm? Monchè, ban m di w yon pawòl menm. E m tande w ap di m konsa e ke yo di m te nan fèt la e ke se bon pye m ki sove m. Ban m esplike w yon bagay patnè m. Ou wè bagay sa, nan moman an la, e m pa t vle pale de li pou yon rezon byen espesifik ki fè m chwazi pa t pale de sa. Men kòm ou menm ou se frè m, ou se zantray mwen, e m konsidere w anpil, kounye a m wè se ou ki voye voice sa ban mwen epi m di ban m reponn ou, ban m ba w kèk eksplikasyon. Wè Manino, si Manino te gen tande, si Manino e nèg ki te respekte chèf li, Manino pa t ap mouri. Wè lè Manino vin di chèf la, paske dam kote w wè arete Manino, dam kote w wè yo touye Manino a, dam nan se kouzin Manino l ye. Dam nan ap viv Etazini, lè dam nan antre Ayiti, dam nan toujou vin wè Manino, e sa k fè w wè e ke dam nan fè foto avèk zam, e pa paske dam nan kòmsi m ta di w se yon moun ki nan bandi. Dam nan pa yon bandi frè m. Dam nan e kouzin misye dam nan ye. Lè dam nan antre isi, dam nan toujou vin wè misye epi nan foli, ou konn nèg yo e Dexter yo ye, nèg yo e ti jèn yo ye, e sa k fè w wè misye te ka nan pran fi a, nan fè fi a fè foto avèk zam, jiskaske kounye a, men fi a nan chalè. Paske kote w wè yo wè foto fi a avèk zam nan la frè m, sa w tande a, se yon moun y ap chalè. Yo pral met tout kalite dosye sou fi sa, podyab malerèz, fi, ou konprann mwen, pa gen anyen pou l wè a baz, fi pa gen anyen pou l wè avèk gang, fi pa gen anyen pou l wè a bandi. Ok, ban m pase sou sa, paske manzè li menm te sipoze konnen e ke pou l pa fè foto avèk zam. Paske menm mwen menm konn gen fanm k ap di m, ba l fè foto avèk zam, m di non machè, pa fè bagay konsa, si telefòn ou pèdi. Si telefòn ou pèdi yon moun pran l, sa w pral fè? Si lapolis jwenn telefòn ou, sa w pral fè? M toujou di moun nan non, pa fè bagay konsa. Epi ban m eksplike w yon lòt bagay ankò patizan. Ou genlè bliye menn, si se 14 an m fè nan lapolis. M ta vle di yon nèg ki fè 14 an nan yon enstitisyon menn. E sèl an Ayiti yon nèg fè 14 an nan lapolis, epi yon ti vagabon tankou Pierre Espérance ka fè revoke m jan l fè revoke m nan wi. E sèl an Ayiti yon nèg fè 14 an nan lapolis, yon ti poul peyi, yon ti kò di, yon ti manman rizyèz tankou Marie Yolène Gilles ta kapab fè vye rapò sou mwen pou fè revoke m konsa wi menn. Pa bliye monchè m son nèg ki sipè entèlijan monchè. M pa bezwen moun fè lwanj pou mwen, m ap fè lwanj pou tèt mwen, m konnen m sipè entèlijan monchè. M ap tande ti vagabon Kanada k rele Azaèl la k ap di yo l te tann on pèlen pou mwen e laplèn. M konn sòti menn. M pa konn sòti non danje. Paske m te nan lapolis m konn fonksyonman lapolis. M konn kòman lapolis si l bezwen pran m pou l pran m. M konn se deyò pou lapolis jwenn mwen. M konn se nan swa al wè fanmi, swa al wè pitit, swa al wè madanm pou lapolis e pran m. E mwen menm depi lè m chwazi antre nan goumen sa pou libere peyi a, depi lè m chwazi antre nan goumen pou m goumen kont moun ki rich, ki kenbe tout richès peyi sa nan men yo, pandansetan majorite moun nan geto ap viv nan mizè. M gentan konnen moun sa yo envesti gwo kòb nan lapolis la pou asasinen m. M pral pot tèt mwen konsa bay nèg touye m. Ou konn wè reken sou channmas? On reken m ye wi. On reken m ye danje, ou pa ka jwenn mwen sou channmas. Ban m esplike w yon bagay frè m. M pa t ap janm al nan fèt. M pa t nan okenn fèt. Pa okipe nèg ki bezwen fè chanèl YouTube yo fè moun. Pa okipe nèg ki bezwen fè moun ap swiv yo sou chanèl YouTube k ap di Babekyou te nan fèt e bon pye Babekyou k sove l. Mwen di w si Manino te responsab e te respekte chèf li, e l te yon moun ki te responsab sa pa t ap rive. Paske lè Manino vin di chèf li, li pral nan fèt la, ou konn sa chèf la di Manino? Chèf la di Manino, avan w al fè touye w nan fèt la. Kounye a wè si e pa t chèf la, yon moun te gen dwa di e konplo ki fèt pou touye Manino wi. Chèf la di Manino, avan w al fè touye w nan fèt la, li te gen yon kòb nan men Manino, li di ban m kòb mwen an, lè w mouri pou m ka jwenn kòb la pou m antere w. Avan w al fè touye w. Paske w pa ka di m ou rele Manino, ou gen foli, ou pral nan fèt, ou gen foli ou pral nan fèt jis Dèlma 75, nan de fèt rele Black Party. Mwen m pa janm ni nan Black Party, ni nan White Party, ni nan Red Party. M pa janm nan fèt men menm. Ou wè patnè, ban m di w yon bagay ki pi klè. Si yo ta di w m mouri sou lari Dèlma 6 la, sou lari Dèlma 6 la wi, yo ta di w m mouri nan yon fèt ou pa bezwen vin nan antèman m. M ka mouri nan yon fèt anndan Dèlma 6. M ka mouri nan yon fèt anndan Lasalin. M ka mouri nan yon fèt anndan Site Solèy. Ou tande danje. Men nèg pral di w jwenn mwen la Kafou Dèlma 18 pou touye m e manti. Sa fè 1. Dezyèmman ankò, konn kòman nèg ka touye m? M ap mouri nan goumen. M ap mouri nan goumen nan echanj katouch avèk bandi, avèk gang ki gen zam nan men yo. K ap goumen avè m e ke mwen menm kounye a nèg sa yo, m ka pran yon bal m mouri. Paske depi w ap goumen w ka mouri. E nan goumen m ye. Nèg yo atake m, m ap refoule yo oubyen m atake yo, yo menm y ap refoule m, m ka pran yon bal m mouri. Lòt jan m ka mouri ankò, lapolis vin chèche m, lapolis vin chèche m, epi yo ret nan cha blende yo a, yo ap tire bal, pandan yo nan cha blende yo ap tire bal, mwen menm m ka pa t gen yon bon abri e ke m pran bal. Epi nan pran bal la m pa ka al lopital, m mouri. Men, kòmsi, m gentan konnen m ap goumen kont boujwa santi, boujwa ki gen gwo kòb nan men yo, e m gentan konnen lapolis la e tchoul nèg sa yo. M gentan konnen yo envesti kòb nan lapolis la pou asasinen m. Gwo ekip polisye, gen wo grade nan lapolis ki gen kòb pou touye m. Enben, sèl sa m konnen mwen menm, nèg k ap vin touye m nan, lè w wè yo mete w nan cha, lè w wè yo mete w nan lis pou vin nan operasyon pou vin dèyè m pou vin touye m, panse a madanm ou a pitit ou, paske mwen m gentan abandone pa m yo deja. M gentan abandone madanm mwen a pitit mwen menm. Paske m gentan konnen kote m ye la e pou lanmò m ye. Lè w ap met pye w atè, paske fò w met pye w atè pou vin minote m. Lè w ap met pye w atè pou vin minote m nan, panse a madanm ou a pitit ou. Paske mwen menm m gentan konnen mwen menm, m p ap vin kanpe tankou ti poul ba w minote m. M gentan konnen mwen menm m ap goumen avè w. Lè w ap vini an, m pare pou ou. E sa k fè m prefere lè m gen 10 dola, lè m gen 10 dola, m manje 5 dola, m achte 5 dola bagay pou m pwoteje tèt mwen. A di, gen yon nèg panse kòmsi men m se yon devwa fasil e ke w pral ka annik parèt konsa e ke w vin pote boure epi kounye a w konnen w ap vin pran m, ou pral vin met minòt nan men m, nan men m pou. Ann di, ann di Manino te granmoun. Ann di Manino te granmoun. Sa w te pèdi nan fèt, nan fèt m tande Black Party. Sa w te pèdi nan fèt. Ou konprann jan m ap di w la? Ki Barbecue k konn sòti a? M janm nan lari frè m pa janm nan lari non menn. E reke m ye, se anndan tou lanmè m nan m rete. Anndan lanmè m nan m rete monchè. Piga nèg bay tèt yo manti monchè. Ap bay tèt ou manti m te nan fèt e kouri m kouri. Sa m pèdi nan fèt? Bon wè m repete w li. Si w tande m mouri nan yon fèt ki fèt sou lari Dèlma 6 la, tande, si w ta tande m mouri nan yon fèt ki fèt sou lari Dèlma 6 la, ou pa bezwen vin nan, vin nan antèman m. Ban m di w yon pawòl patnè, aprè Manino, nèg yo touye, kòm moun ou ka di ki te gen zam nan men l, ou ka di Manino, oke, depi nèg la gen zam ilegal nan men l, li pa polisye, li pa militè, ou ka di e bandi l ye. Nèg yo e prèske 25 moun wi lapolis tiye sou pretèks se bandi yo ye. Y arete yon pakèt moun la menn. Y arete yon pakèt moun yo di moun yo, yo di moun yo e bandi yo ye menn. Sa moun yo gen pou yo wè a bandi frè? Nèg yo pran ekip zam, zam m ap gade m wè yo mete yo la. Zam sa yo, zam sa yo nan men ki moun zam sa yo te ye? Nèg yo pran ekip vye zam wouye, yo mete, yo di w men zam ki te nan men moun yo, men zam ki te nan echanj a lapolis. Manino koz, Manino koz nan manke granmoun li. On nèg ki chèf ki nan nivo Manino, nan manke granmoun li, Manino koz on ekip ti jèn. Gon pitit mouri a Manino, e sa k plis ki boulvèse chèf la wi. Ou tande frè m? E sa k boulvèse chèf la paske gon piti ki mouri a Manino, piti sa se on piti tout fanmi piti a aletranje. Piti a pa gen anyen pou l wè a bandi non menn. On piti tout fanmi l aletranje, tout byen fanmi piti a sou kont piti a. Sa vle di piti a gen machin nan men l l ap vire. Kòmsi misye pran piti a al mennen piti a nan fèt, l al koz piti a mouri. Piti a pa t menm vle al nan fèt la menm, misye se yon chemiz li bay piti a, li pran yon chemiz lakay li, li bay piti a pou piti a al nan fèt la. Sa vle di menn, piti a ou wè k mouri la patnè m menn, se Manino k koz piti a mouri. Sa vle di si gen yon grenn moun nèg yo touye e Manino. Aprè poutèt grenn Manino a nèg yo tiye yon ekip inosan menn. Epi yo pran yon ekip vye zam yo mete, epi yo di w men zam ki te nan men moun yo. Ou tande sa m di w lan patnè m? Menm zam ki te nan men Manino a e pa li yo mete. Paske Manino te gen yon glòk nan men l ki tire full. Alò lòt vye zam ou wè yo mete a e pat zam ki te nan men nèg yo vre patnè m. Sa vle di men sa k peyi Dayiti a menn. Èske w konprann sa m di w lan? Lapolis ap fonksyone tankou taliban. Lapolis ap asasine moun pa sou pretèks li dèyè bandi patnè m. Men ou mèt rete tèt frèt monchè. Wè mwen m di w sa deja frè m. M pa di yon nèg pap pran m non. M ba w kòman m ap mouri. M ap mouri pandan m nan echanj katouch avèk bandi ki gen zam lan men yo k panse yo ka vin lakay mwen vin fè sa yo vle. M ap mouri nan echanj katouch pandan seri de bandi panse yo ka fè m nenpòt bagay epi mwen m ap mache sou yo yo pran m. Men kot nèg la pral jwenn mwen nan lari menn. M pa konn sòti, monchè. Si yon moun di w li konn wè m nan lari, e manti, monchè. E manti, monchè. M konn fonksyònman lapolis la, m di w m fè 14 an ladan l. M konn fonksyònman lapolis la, menn. Bon, wè m gen yon tatou lapolis. M gen yon tatou lapolis nan men dwat mwen, wi. M te tèlman renmen lapolis, m fè yon tatou lapolis sou mwen. Ou wè jodi a, Pierre Espérance a Marie Yolène Gilles, moun sa yo vin fè m tounen yon lyon. Kounye a, pou m ta mouri, pou m ta mouri san Bondye pa ban m jistis mwen. M ap mouri lè Bondye fin ban m jistis mwen avan, paske fò m jwenn jistis mwen. M gen pou m mouri monchè, m pa t vin fè ti sale sou latè. Monchè m sanble yon nèg ki pral pè mouri. Bon m ap goumen, m gen zam nan men m, m ap fè lòbèy epi pou m panse yon lè yo p ap fè lòbèy sou mwen. Men nèg k ap vin bat, nèg kòmsi ki okipe gwo chèf nan lapolis. Nèg ki okipe gwo chèf nan lapolis, ki pran gwo kòb nan men boujwa pou asasinen m. Epi kounye a k mete nou nan cha blende, k mete nou nan machin, sou pretèks n ap vin fè operasyon, vin chache bandi. Reflechi a madanm nou a pitit nou. Paske sèl sa m konnen depi nou mouri, aprè 3 mwa yo koupe chèk la, e madanm nou a, madanm nou nan mache dèyè chèk la, pou l nan mache dèyè chèk la, pou l jwenn kòb pou l okipe pitit nou, nèg yo ap konyen madanm nou. Y ap koupe madanm nou nan mache dèyè chèk la. Mwen menm, m gen yon polisye 23 zyèm pwomosyon ki te mouri bò Rilaks nan yon afè fritay. Si m te nèg ki te vagabon, si m te nèg ki pa t respekte moun, e tout lasent jounen, e madan polisye sa ap vin chache kòb lan men m pou manje, pou pitit li. On polisye ki te mouri, ki te mouri bò Rilaks. On lòt polisye parèy li ki te touye l nan on zen bagay e fritay pou bagay pikliz. Tout lasent jounen madanm polisye sa Dèlma 6 ap vin chache lajan nan men m pou pitit li. M poko janm refize l. Menm lè m pa genyen, depi l vini m pral prete on 500 dola pou m ba li. Paske m konnen m fè 14 an nan on enstitisyon, enstitisyon sa e kè m, se nanm mwen. Ou konprann jan m di w lan? M konnen se yon sikonstans, se vagabon Pierre Espérance lan, a vagabòn, ti poul peyi, ti kò di, ki rele Marie Yolène Gilles lan ki mete m nan sa, nan sa m ye a. Men m konnen m ap goumen e m di w m ap ret vivan pou m wè jistis, pou m jwenn jistis mwen. Kiyès ki ta pral mache al nan fèt? Mwen menm wi menn, m pa konn sòti non frè m. M pa eklere pou black party, pou white party, pou red party. Lè depi e nan fèt. Bon m di w sa deja, si w te mouri sou lari Dèlma 6 la nan fèt, pa vin nan antèman m. Ka gen kout bal k ap chante, m ap goumen. M ap goumen, gita m nan men m, m ap jwe sol, m ap jwe mizik mwen. Epi nan jwe mizik, nan jwe mizik, gen yon patisyon m mal jwe. Epi m ka pran, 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 m ka pran yon bal nan lestomak mwen, m ka pran yon bal nan tèt mwen, m mouri. Men kiyès ki ta pral sòti nan lari al bay vagabon vin touye m, ou konprann mwen, vin fè, vin fè vedèt. M di w men nèg la di konsa yo te tann yon pyèj pou mwen Laplèn. Kiyès sa? Mwen menm ki konn tout kote sa yo, mwen ki konn Laplèn. Kote sa yo e pa viza pou moun genyen pou al la, mwen m panse kote sa yo e viza moun te genyen pou al la wi. M di w Manino pa tande menn, Manino pa tande. Si Manino te tande, e ke Manino pa t ap kite nèg yo touye l jan w wè yo touye l la. Paske chèf la di misye, m wè w gen foli al nan fèt, avan w al fè yo touye w nan fèt la, ban m tout sa k nan men w. E m gen yon kòb nan men w, ban m kòb la lè w mouri pou m ka antere w. Epi misye menm pa tande kòm timoun, epi l leve l al nan fèt vre. Enben apa rezilta a. Antouka frè m, e m ap di w sa ankò menn, e ou pa bezwen pè pou mwen nan sans sa papa. Ou pa bezwen pè pou mwen. Paske m konn tout fonksyonman yo, m konn prensip yo, ou konprann jan m di w lan, m pa gen pou m sòti frè m. M pa gen pou m sòti. Ou konprann? A di m pral sòti al kibò? M pral sòti al fè kisa? M pral sòti pou m al wè ki moun? Pou m al ki kote? Pou m al ki kote menn? Bon yon sèl byen m posede, yon sèl grenn byen m posede, ou wè nèg yo prive m de byen an, bon m vin tèlman di fò m ret vivan pou m kontinye goumen pou m ede byen sa a grandi, ou wè kòmsi m pa menm chache wè byen an. M pa konn depi kilè m wè byen sa a fas a fas. Si pa t gen telefòn, si pa t gen videyo kòl m pa t ap janm ka wè byen sa a fas a fas. Ou tande? M pa t ap janm ka wè byen sa a fas a fas. E gras a videyo kòl, e gras a apèl telefonik ki fè m ka wè byen m nan fas a fas. Aprè sa, bon, ki kote m prale? Ki foli fè fèt m gen? M pa eklere, m pa Dexter, m pa konn fimen. Menm gwòg mwen, menm gwòg mwen, m p ap bwè gwòg nan lari kay moun. Si w tande yo di w mwen sou, m bwè kleren, konn se nan mitan baz mwen m chita anndan lakay mwen m bwè gwòg mwen. Epi lè sa kòmsi nou tou bande. Lè nou an m pa bande. Dayè m gentan eksplike mesye yo reyalite a. Reyalite k gen jodi a la, gen wo grade nan lapolis ki pran kòb nan men boujwa sou pretèks se y ap vin desitire gang, sou pretèks m se bandi, m se gang pou yo touye m, paske n ap denonse gang e boujwa sa yo. Lè y ap pale de gang, moun ap pale de bandi, moun ap pale de sesi, de sela. Bon, ou pa wè se sou nèg a zam yo sèlman yo fokis? Ou pa wè se sou Vilaj de Dye, ou pa wè se sou Gran Ravin, se sou Ti Bwa, e sou Lasalin, e sou Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Sen Maten. Ou pa wè kote sou kote sa yo fokis? Yo janm pale de gang k ap antre zam nan peyi a? Yo janm pale de gang ki ap vann zam nan peyi a, k ap vann bal nan peyi a? Bon ok, ann fè yon lojik. Tankou jan m ap pale avè w la la. Mwen di w konsa menm sou lari Dèlma 6 m p ap rive. Kote m jwenn bal, m jwenn zam nan? Kote m jwenn bal, m jwenn zam nan? Kote m jwenn kòb m achte bal, m achte zam lan? Frè m, gen bagay kòmsi m ta di w mwen menm. M konnen m pa egare, m granmoun anpil. M pa okipe nèg, m tande egare ap di w m te nan fèt. Kòmsi nèg yo gen yon bagay ki rele chanèl YouTube, gen yon bagay ki rele Facebook, ki fè tout kokorat, nèg la mèt pa al lekòl. Gon lajan k ap brase sou rezo sosyo sa yo, bagay kòb sa k ap brase a fè tout kokorat jounalis, tout kokorat ap gen nouvèl pou yo bay, tout kokorat gen medya an liy. Nan ya di konsa o, yo te tann yon pyèj pou mwen Laplèn, e sa e vòlè k rele Azaèl ki Kanada a wi. O yo te tann yon pyèj pou mwen Laplèn, kiyès m gen Laplèn? Ki moun mwen gen Laplèn? M pral pran lari, m pral ki bò. Mwen, frè m, jan m repete w la, konsa fò w ap mouri. Konsa. M ap mouri nan echanj katouch avèk bandi ki gen zam nan men yo, paske m pa nèg ki ap kanpe voye nèg goumen. Tout moun ki konnen m konnen m pa janm voye nèg goumen. Menm si nèg ap goumen, m ap met pye m atè, m ap goumen mwen menm. M pa jeneral, m pa jeneral, m pa chèf ki kache yon kote, k ap voye sòlda al pran bal. Menm jan sòlda m nan ka goute gou bal la, mwen menm m ka pran lari a m al goute gou bal la tou. Tout nèg konnen depi gen goumen m toujou met pye m atè. M toujou met pye m atè. Pa okipe nèg k ap vin di w Babekyou pa janm vin goumen. Non. Babekyou toujou gen pye l atè nan tout goumen yo. Sa vle di, nan goumen, depi w ap bay ou ka pran. Sèl sa pou yon nèg met nan tèt ou. Se yon lwa l ye, se yon lwa l ye nan lavi. Depi w bay ou ka pran. Wè, menm nan santiman, yon nèg w ap kouche madanm nèg, met nan tèt ou w ap plede kouche madanm nèg, kouche madanm nèg, ap gen yon nèg ki kouche madanm ou tou e pa ou ki pi jènjan. Ebyen, yon nèg ou gen zam nan men w, w ap touye moun, touye moun, touye moun, met nan tèt ou yon lè y ap touye w. Mwen menm goumen m ap fè. Jounen jodi a mwen, m ap fè yon lit ame. E m wè moun ann Ayiti poko janm ka fè diferans ant gang ki gen zam lan men yo pou vòlè, pou fè kidnaping, avèk nèg ki gen zam lan men yo k ap mennen yon lit ame pou libere tout yon pèp e ke yon ti gwoup moun kenbe an otaj, yon ti gwoup moun ap vòlè tout richès pèp la. Mwen di w pou nèg yo ka pran Manino, nèg yo tiye nenpòt 25 moun e pa gen yon moun nèg yo arete la k bandi. Pa gen yon moun nèg yo arete, nan moun ou wè arete, yo met foto moun yo sou rezo sosyo. Pa gen youn nan moun yo k bandi. Wè m pa pale pou Manino. Èske wè m pral ouvè bouch mwen, m pral di ah monchè frè m, Manino, Manino, Manino pa t bandi. Paske tout moun ki konn Manino konn Manino kòmsi m ta di w se yon bad band, se yon chata l ye. Ou konprann? Men aprè sa monchè, si m te gen foli monchè, m t ap bouke gen moun ki gen foto avè m a zam monchè. Èske ou konprann sa m ap di w lan? Men nèg a granmoun, li pa konnen pou l pa nan fè bagay sa yo, li pa dwe bay moun foto, ou konprann mwen, li konnen pou l pa fè bagay sa yo. Yo frè m, tèt frèt dan de men. Antouka frè m, pa okipe moun k ap di w konsa, mwen te nan fèt, e bon pye m ki sove m, m te sesi, m te selòt. Bon, m pa konsa frè m. Wè patizan pa m, jan w wè m di w lan menn, pa okipe okenn nèg k ap vin di w m te nan fèt, e bon pye m ki sove m, ou konprann sa m di w la, m pa konn sòti, e frè w ki di w sa. E tout nèg konnen tou m pa janm fè anyen m an kachèt. Dayè menm nan Jenèf, nèg yo konn repwoche m poutèt sa, nèg yo konn di gen bagay n ap fè ki sipoze ret an sekrè, mwen menm m toujou di nèg konsa mwen menm, m p ap fè zak sal, m p ap vòlè, m p ap fè kidnaping, nou p ap tiye moun pou lajan. Ki mele nou moun konn sa n ap regle. Sa vle di, plis n ap sere sa n ap regle yo, e plis moun ap panse nou gen yon bagay n ap fè an kachèt. Sa vle di m pa gen anyen m ap fè mwen menm. Lavi m se yon liv ouvèt li ye, e mwen ouvè l pou tout moun ka li l. Men jan w wè m di w la patnè m, jan w wè m di w la, men nèg la okipe nèg k ap di w m te sòti, m pa konn sòti. M pa konn sòti. Wè m voye di w sa klèman, m pa konn sòti. M ap mouri nan goumen, paske se yon sòlda m ye, sòlda a sipoze mouri pandan l ap goumen. Ou konprann? On nèg ou panse ou pran gwo kòb ou ap vin chèche m, m di w sa ankò e m ap repete l 100 fwa, m ap repete l on milyon fwa. Nèg yo bay gwo kòb, paske se gwo chèf la wi ki pran kòb la, e pa ou menm non yo bay kòb la. Yo bay gwo chèf la lajan, gwo chèf la menm pran pòz l ap fè operasyon, gwo chèf la pran pòz l ap vin chache gang, epi l mete w nan yon cha blende, li mete w nan yon machin, e ke li di w vin chache gang. Ebyen mwen menm mwen gentan konnen nan kisa Mario Langela Pierre Esperance mete m, dayè tout nèg dwe konn sa. E depi w ap fè zak, toujou atann ou sa ap rive. Menm yon chen w wè nan lari, chen an gen mèt. Wè depi w bat yon chen, tann mèt chen an. Pa janm gen yon chen yon nèg bat, epi mèt chen an pap vin poze w kesyon. Bon vye chen w wè nan lari, l ap manje nan fatra, l ap manje vye zo nan rigòl. Kou w ba l yon kout pye, ou wè mèt li parèt, mèt li mande w sa chen m nan fè w ki fè w ba l kou a. Ay si pi gen yon nèg panse w choute yon chen la, mèt chen an pa pral chache konnen kòman chen l lan fè choute. Ay si bat chen an tann mèt li. On nèg ou fè pran nonm, ou mete l nan tout tenten w, on nèg ou pran nonm, ou mèt de, ou detwi, ou detwi m jan w vle, ou fè sa w vle avèk lavi m. Kounye a sa m gen m pèdi ankò? Bon, on nèg tankou m, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue. Si on lè moun di m kisa m gen m pèdi. M pa gen anyen pou m pèdi non mwen menm. Dayè tout moun wè m toujou pran egzanp esklav yo. Se yon esklav dè chan m ye. M pa gen anyen pou m genyen, m pa gen anyen pou m pèdi. Tout jan bagay la vire l ap an favè m. Tout jan bagay la ye l ap an favè m. E youn nan pi bèl egzanp nèg yo ban mwen nan peyi a, e se egzanp sa k vin fè m m kontan, mwen tris yon kote. M kontan paske m di si nèg yo ka tiye yon prezidan, paske mwen m te konn panse si yon nèg senatè, si yon nèg depite, si yon nèg majistra, si yon nèg ou jounalis, si yon nèg ou gen òganizasyon dwa moun, m te panse yon nèg menm si w bandi ou gang, ou pa ka touye moun sa yo. Bon, si yon nèg kounye a w ka oze, poutèt kontra w yo koupe, ou touye yon prezidan, si yon nèg ou ka oze, pou enterè pèsonèl ou, w ap prete kòb nan leta, w ap vòlè konbyen milyon nan leta, e ou gen kontra, w ap bay blakawout, w ap fè tout afè w, epi w ap ou touye yon prezidan, sa vle di pa gen moun nan peyi a ki pa ka mouri. Bagay moun ap vin fè moun pè, e si tèl moun mouri li gen blan dèyè l, bon prezidan, yon prezidan mouri, prezidan ta dwe gen plis blan dèyè l. Yon prezidan ki gen telefòn dirèk ki ka pale a tout lòt prezidan sou latè, a se prezidan sa, e prezidan sa ki gen blan dèyè l, bon yon nèg ou pa pè w touye l. Sa vle di tout moun met granmoun sou yo nan peyi a la. Mwen tris tou, paske si prezidan an te la, Kòmsi, tankou jan moun yo ap sibi nan Sid, nan Nip, nan Grandans lan, prezidan t ap gentan met pye l atè e t ap gen plis bagay ki fèt. Ou wè yo pran yon premye minis djòl bòkyè yo met la k ap pase moun nan betiz. Ou wè yo pran yon premye minis djòl bòkyè ki se premye minis pa yo, yo di w yo jwenn yo jwenn antant avè l. Kounye a yo itilize nèg nan lapolis pral pran pòz nou pral vin touye m la pou n vin di e bandi m ye. Mwen m pral kanpe ba nou touye m pou nou di e bandi m ye. Antouka mwen, m ap toujou di yon kòlèg polisye sa. M ap toujou di yon frè polisye sa. Ou wè menm e frè m ou ye, e zantray mwen ou ye. M ap toujou di yon polisye sa. Lè w wè y ap mete w anndan blende a, sonje lè w pral lakay ou, e pa nan blende a w ye. Sonje lè w ap mennen pitit ou lekòl, e pa nan blende a w ye. M ap toujou di yon frè, yon polisye sa. Sonje sou yon moto w ye, nan yon machin ou ye, nan yon kamyonèt ou ye. Sonje, si gen 100 nan nou, si gen 200 nan nou ki rete Laboul, ki rete Tomasen, nou pa 500. Sonje e nan geto a n ap viv. Ay se pa panse n ap fè sa n ap fè yo la epi tout moun ap pè nou, tout moun pa pa kòmsi yo p ap panse pou nou tou. Mwen m ap panse pou tout nèg k ap panse pou mwen yo. Mwen m pral vin kite n touye m nenpòt jan. Bon dayè m konnen e lanmò m n ap vin dèyè. Pa gen okenn operasyon pou arete m vre. Gen operasyon pou vin touye m. Pa gen yon nèg ann Ayiti la ki bezwen arete m. Pa gen yon wo grade, pa gen yon boujwa ki ta renmen arete m. Pa gen yon politisyen ki ta renmen arete m. Paske si yo ta arete m e ta devan blan an m kanpe, anpil nèg konnen ke lè m ap pale, blan an pa nan paspouki. Lè yo konnen yo p ap arete m vre. Antouka frè m, e te sa m te vle di w, ou konnen frè m ou ye, zantray mwen, ou konprann mwen, polisye parèy mwen, mwen di w sa patnè m. Ou konprann? Ayiti pa okipe nèg k ap vin di w m te nan fèt, m pa konn sòti patnè. Men sèl sa m ka di yon nèg, tout moun ki te fè m mal, tout moun ki konnen w te patisipe nan detwi lavi m, bat chen an tann mèt li. Paske depi w ap fè mal, ret tann mal la ap rive sou ou nenpòt jan. Oke zantray, tèt frèt.